everyone. My name is Nancy, and today we have a special guest with us. Ki kamera m gade la? Ok, sa, la, ok. Hi. Ton Innocent nan kay la, jodi a, m pral fè yon entèvyou la. Bèdjou TV, nan lakou New York, Ozetazini. Yeah. So, let's get right into the questions. So, who is Ton Innocent? Bon, Ton Innocent se yon peyizan ki sot Ayiti, e Senmak Ayiti. E pou moun k ap gade yo, Senmak, se la Ton Innocent soti. E Ton Innocent se yon komedyen ki kòmanse nan lavi komedi a pa lontan de sla, li ka gen yon 2 zan. Yeah, 2 years. Oh, anglè m pale oubyen kreyòl? Any, whichever. Ou si? Yes. Oh, paske w ap pale anglè avè m. Yes, I'm gonna ask you the questions in English. Ou pa pale kreyòl? No. E pa vre. Pa vre. Pa vre. Oh, pa vre. Oh, mesye. W ap fè entèvyou an anglè? Yes. E si m pa t konprann anglè? But I know you do. Mesye, nou gen pwoblèm. Yeah. Bon, ban m di l an anglè. Ton Innocent is a habitant, m pa konprann yo, from Senmak, Haiti. E we start doing comedy not too long ago, 2 years, 2 years now. And a lot of people, when they see Ton Innocent, they think it's Tonton Bicha. But the thing you don't understand is Tonton Bicha ap fè komedi an Ayiti. Ton Innocent li menm chita nan lakou New Jersey. Moun ki bezwen konnen. Se nan lakou New Jersey nou chita. E yon ti town ki rele Irvington, New Jersey, se la nou chita. Nou fè anpil ti bagay nan kolèj yo, se la Ton Innocent kòmanse. Kòmanse nan kolèj yo, konsa, gen anpil videyo vin soti tou, moun yo vin konn de Ton Innocent. Men moun ki, lè yo wè m yo di, hey Bicha. Lè m a manadjè a, manadjè a fache. Epi lè m a asistan manadjè a, misye di, what? How? Misye toujou kouri dèyè moun yo. He don't look like him. He don't, gwo bouyay pete. He don't, it's not him. M di, mwen pa ka fache avè yo. Se lè yo wè sa, yo wè prèske se Bicha vre. Men, Ton Innocent, orijinalite New Jersey, e Bicha orijinalite Ayiti. Sa vle di, ou se konsa nou fè bagay yo, paske nou ta renmen travay Bicha fè Ayiti a pou l kontinye isi pou moun yo vin konnen l. Se konsa Ton Innocent vin parèt. E si w gade lè Ton Innocent ap pèfòme live, pifò blag yo se an anglè. E nou pa kopye Bicha tèlman, tèlman, tèlman. Nou pran yon ti bagay tou piti. Wi, ti se look la, men nou pa fin pran gwo bagay. Yeah. Se konsa nou pati. Okay, well, tell us, how did comedy start for you? Bon, comedy start when my manager is a rap artist. An kreyòl, rap. Bravo. Yeah, he's a rap artist. Men kijan bagay yo kòmanse pou Ton Innocent. Nèg yo t ap fè yon mizik ki rele Pa poze m kesyon. Men mizik la se te nèg ki sot Ayiti, ki antre isi, nèg la te konn al legliz Ayiti, kounye a l antre se pantalon anba dèyè l, se bòz l ap fimen isi. Se konsa videyo a te ye. Kounye a la, yo te bezwen yon granmoun ki pou jwe pati nan videyo a kote w ap, lè granmoun nan ap pale avè w, di pa poze m kesyon. Men tout granmoun nou tcheke, granmoun pa t vle jwe, granmoun yo di men li gen betiz ladan mizik la. Yeah. M pa ka chante l la. E granmoun nan. Yeah. Kounye a la, mwen menm m t ap sot travay. Nèg yo di konsa, lè m parèt la, nèg yo di ou toujou ap aji tankou granmoun ou menm, ou ka fè granmoun nan wi. M di ki granmoun sa, epi nèg yo al chèche yon pat dantifris. Pat, pat yo bwose dan yo. Nèg yo mete pat la nan figi m, boule m boule m boule m boule. Boule, nèg yo mete pat la. Apre inèdtan videyo ap choute m boule, m tounen yon joumou. Apre sa, videyo a kòmanse. Kounye a, pandan m chita lakay mwen m ap gad videyo a, m wè jan m ap fè bagay yo an granmoun. M di, èske bagay sa a pa ta ka rive yon kote? Men lontan tout moun te konn di m, ou ka fè bagay yo, men m pa t fin twò si. Men lè m fin gad videyo a, m wè talan an soti. M di, men, genlè se talan sa. M di genlè se talan an. Epi depi lè sa tou, m gen manadjè. Manadjè a se pa mwen, e pa mwen k hire l, se manadjè a k hire tèt li. Li di mwen se mwen ki manadjè w, epi men kijan bagay yo pati. E nou vin gen yon ti patnè nou k rele Nès, misye bon nan kamera, li te nan high school. Nou di zanmi m konn w ap fè makak sou Facebook ak kamera, vin choute videyo pou Ton Inosan. Li vini. Bagay la pran lari, sa w tande a, tout kote mande pou nou, Kanada, w konprann, tout kote ap rele nou. Se konsa bagay yo, bagay la pa t yon bagay ki te sipoze serye. Se yon bagay ki te sipoze an jwèt, epi li pete, epi men nou kounye a nou pa gen chwa pou nou pran l oserye. Ou wè sa m di w la? Wi. No, that's good. That's good. Wi. Well, being that you're so young, what keeps you motivated in this competitive industry? Well, it's a lot of good comedian out there. Chelo Chelo, Zopoze, which are good friends of mine from Florida. We had a couple projects when they come down from Florida the past week. But what keep me motivated is the people. It's the people when they watch you, you post a video, they watch it, they comment, they share. You feel like you're doing something positive. So the people keep you going. I do this for the people. So if I do it, don't get me wrong, a lot of people come to me, but Ton Innocent, I watch this video, it would have been better if you do that instead of that. I like that. Some people don't like when you tell them, when you give them opinion. Constructive criticism. Yeah. Huh? Constructive criticism they give you. Constructive criticism. Yeah, some people don't like when you give them constructive criticism. Ah, bah, Constructive criticism, meaning like they are telling you what you're doing wrong and they're giving you the criticism at the same time telling you the negative feedback that others are, you know. Ah, ki jan w di l ankò? Constructive. Constructive. Con. Oh, tankou mason, constructive. Constructive criticism. Ah, criticism. So it helps you. Oh, criticize. Tankou landjèz. Oh, m wè sa w di a. Constructive criticism, anpil moun pa renmen lè w ba yo l, mwen menm m renmen lè w bay, lè w ban m constructive la. Ou konprann? Se ladann tou, lè m fin rive lakay mwen, m pran constructive la w di m nan. Oh, ti pitan, pitan. Se ladann ou pran, ou konprann? Sa moun nan di w lè w gade l, ou wè sa w te ka fè pi byen. So, what keep me motivated is the people and my manager, my assistant manager, my whole team, you know, they push me. When I'm lazy, they tell you, Innocent, ann ale, ann ale, ann fè bagay, ou konprann? So I'm grateful for these people and for my team. That's good. Yeah. That's good. So, for other upcoming comedians, what kind of advice do you have for them? Well, if you wanna make it in the comedy life, you have to be positive. You can't be nasty when you tell a joke and people say, "What? Blah, blah, blah." Well, sometimes, depi w ap bay blag la tou, ou gentan wè l pa bon, gentan vole nan lòt sijè. Men si m ap pale de politik la, m wè l pa bon, m vole sou Donald Trump. Paske m konnen pa gen moun ki renmen Donald Trump, m konprann tou. Ou fè moun yo gen dan yo. Sa vle di, fò toujou gen yon enèji pozitif. Pou komedyen k ap vini yo, tankou si w pral yon kote ou pral host, depi w parèt anndan, fò w gentan gen kontwòl crowd la. Konprann, ou fè yon ti makak pou fè yo gen dan yo. Konprann, fò w gade pou wè si crowd la ayisyen, si l panyòl, si, konprann, ou mete w nan, paske si moun nan vin gade w, li wè ou menm, ou konsa, ou tankou yon makak, l ap tankou makak avè w tou. Si w ap fè makak, they gonna do monkey to you too. Ou konprann? Se ou pou bay moun yo vibe la pou yo anvi wè w, tankou lè w soti pou yo di, oh, ki moun sa? Tankou mwen menm lè m soti, yo di, oh, ki granmoun sa? Epi ou esplike tèt ou, ou fè yo konnen. Sa vle di, ou pa ka pè. Yon seri de bagay ou pa ka pè, paske moun nan se ou menm l ap gade. Epi, sa k bon nan komedi an, sa k pa bon tou ladan l, premye blag ou bay la, premye erè w fè a, se li moun yo chonje. Sa vle di ou pa ka soti avè yon negatif enèji, fò w soti yon pozitif, yon enèji pozitif. Ou konprann? Epi ou pa ka dekouraje tou. M pa dakò lè yon moun kòmanse fè komedyen, moun di w pa bon, ou dekouraje. Si m t ap koute moun, bon, m gen manman m nan kay la la. Ki makak ou pase nan figi w la? M gen manman m nan kay, si m koute manman m, m pa t ap la jodi a avè w. Paske se legliz yo mesye, se legliz, lakay, lekòl yo voye w. Yo voye w lekòl pou al nan kolèj, pou al gradye, ou vin nan radòt, komedyen. Yeah, yo pa dakò avè l, men kounye a l kòmanse konprann. Bon, Ton Innocent gen pou l al pèfòme Kanada trè byento. Yeah, m pral Montréal, Canada. Lè l tande Kanada, l te toujou anvi al Kanada. Li gen dan. Yeah, li di, oh, Kanada? M di, yeah, Kanada menm, wi. Yeah, li gentan, kounye a l wè, yo bagay yo ap mache. Kounye a l di, bon, si se sa w renmen, se ladann pou pouse. Epi se ladann n ap pouse. Lè l di, komedyen, m ap di, m pa vle moun give up. E pa menm komedyen sèlman, non. Kenpòt moun ki gen yon talan, ou santi se li menm, de twa moun di w bon, se mizik ou ka fè, yo di w konn chante. Bon, alò gen de moun, si w pa konn chante, pa al fè makak. W al rele fè makak nan mikwo, si w pa konn chante, ou konprann? Oubyen depi talan e pa w li ye, w ap sispèk li. W ap sispèk li. Depi ou kòman, ou sa w ap fè, ou renmen l, depi ou ladan l, ou santi ou feel good, epi pou ou pouse l. Yeah. Yeah. That's all, positive energy. Yeah. Yeah. So, last question. How do you deal with the critique, knowing that everybody says that you're following Tonton Bicha's footsteps? How do you deal with it? Well, like I said before in the beginning of the interview, when you hear Bicha, you hear Haiti. But anpil moun lè yo wè Ton Innocent, e sa k fè non an se Ton Innocent New Jersey. E depi ou tande, ki jan yo rele Ton Innocent New Jersey? Kounye a depi ou tande Ton Innocent, men depi moun nan wè l, se Bicha l wè. Ou konprann? Se kounye a la lè moun nan vin gade, vin rekonèt, lè w kòmanse pale, di, oh, e pa Bicha. Ou konprann? Bon, mwen menm, pèsonèlman, m pa pran tankou yon move bagay. Menm ditou, m pa pran tankou yon move bagay, paske si w byen gade vre, si m de lwen m ap vini, m di, e, ou yon granmoun. Men lè w wè soulye a, ou wè pantalon an, ou wè rad chire a, ou di, oh, a pa e Bicha. E lè m vin devan w pou wè se pa Bicha, lè m kòmanse pale, ou konprann, m wè m ap pale ameriken, depi m ap pale ameriken, yo gentan, oh, yo wè yon gran pa. Men, se la m bezwen Ton Innocent vin soti nan kominote ameriken an. Ou konprann? Moun timoun Ayiti, moun timoun ki fèt isi, yo pa konn komedyen lakay, mwen menm m pote l ba yo. Mwen menm li pa yon kritik pou mwen ditou, ditou, ditou pou mwen. Yon moun pa li di, oh! Bon, gen moun ki fè m sa deja, wi. Gon ti dam m te rankontre, m te vin jwenn nou New York. Men m kwè nou te la, wi, lè m te nan Milk River? Milk River a. Mwen rive anndan, ti pitit la wè m, woy, Bicha, take picture. A mwen, w ap fè picture. M kite fin fè picture l. Li rele manman l, li FaceTime manman l, li di la Bicha. M kite l brase, m kite l brase. M di, cheri, m pral kraze kè w wi. Oh my God, I love you. Your movie, I love you. A m di, cheri, e pa mwen menm ki Bicha. Li di, oh! E pa Bicha? M di, non, e pa mwen ki Bicha. Li di, ok, I don't mind. I still like you. I will tell all my friends that Bicha. They don't know. M di, m pa gen pwoblèm avè w. Depi w ap di l mwen, m pa gen pwoblèm. Ou konprann? Li vin di, bon, I wanna see your work. Kounye a l follow m nan Facebook, nan Instagram, li follow m tout kote. Li di, oh, I like you. Li wè tout bagay yo prèske fèt an anglè. Sa vle di gen anpil ameriken tou k ap swiv bagay yo. Yo wè bagay yo an anglè. Moun yo renmen, sa vle di m bezwen mennen Ton Innocent nan sosyete ameriken an. Plis ke ayisyen. Paske ayisyen an wè vre li la, nou bezwen yo anpil. Men ayisyen an, li plis kritike ke sipòte. Ou wè sa m di w la? Si ayisyen an, w ap fè yon bagay la, mwen kòm kabon vole kò l vin fè radòt komedyen. Ou konprann? Ou wè timoun nan ap fè yon bagay, ou konprann? Se sa l ka renmen, timoun nan gen dwa di de lekòl la, li pa fin sou li. M p ap di pou yon moun pa al lekòl, se pa sa m ap di ditou. Men gen anpil moun ki rive nan lavi a, lekòl la pa t pou yo, yo pa al lekòl. Donald Trump, yon vakabon, li plen kòb. Li pa t al lekòl. Men high school li yo di l pa fè. Mwen m pa konn bagay yo trè byen. Men se pa yon nèg ki te ka rive nan, men, nan, gad yon vakabon ki rive konsa vin prezidan peyi a. Nan men nou, devan Hillary Clinton. Hillary a tou, nou pa vin pale politik, an nou kanpe la. Wi. Yeah. Se sa m di w, ou pa bezwen al lekòl tou, ou konprann, pou vin yon bagay devni. Ou konprann? Sa vle di, m pale de Donald Trump la gentan fè m swe. Yeah. Vakabon. Take a sip of water. Mwen ti dlo la. Dlo sa bon, wi, Culligan. Eh, ki dlo sa ye la? It's Poland. Poland? Poland Spring. Non, oh, Spring. Oh, dlo sa bon. Yeah, yo vann li nan Shoprite bò lakay la. Bon dlo. Wè. A pa di m ap vin la, se pa lwa. Bon, ou pa konprann kreyòl epi w ap ri konsa. I can understand. I told you, I can understand Creole, but I can't speak. Yes, my mother, yes. Ou fèt isi? Yes, my mother was born and raised here, but her family. Oh, papa w ki ayisyen? Oh, ok. Men yo pa janm montre w pale kreyòl la ditou? I mean, they did, but I've been to Haiti numerous times. I can speak, but I just... Sa vle di, si w tonbe nan yon tou la, w ap mache, w tonbe nan yon tou tchoup, men se Ayiti w ye, kijan w ap rele pou w soti nan tou a? Anmwe. Ah, ou bon. Ou bon, ou bon, ou bon, ou bon, ou bon, ou bon, ou ka pase, ou ka pase. Anmwe, depi w rele anmwe, depi w... Yeah, w ap pase. Yeah, w ap bon. Sa vle di, ou pale kreyòl la lè w angaje. Yeah. Men si w ap mache nan lari a tou, ou kwaze yon moun, yo mande, "Are you Haitian?" Sa w di? Probably. That's what I say. Probably? Ah, pa bon. Probably ou di? Yeah. Oh. It depends. Ki jan depends la? Non, m dakò. Si w ap mache touye Ayisyen, yo kontan sou yo di yo Haitian. Mwen, mwen menm. What's that? Oh! You said it in a sentence. Ayisyen, mwen menm. Non, mwen m pa. p ap vin mouri pou lapatri menm paske bò isi. Men ou konprann, sa depan, m dakò, men fò w reponn mwen, sa depan de kisa. Sa depan de kisa pou w di w Ayisyen. Paske gen anpil Ayisyen m wè, moun nan sot Ayiti 22, 26, li pa ka pale anglè, lang li lou. How you doing, bro? Moun nan pa ka pale, ou konprann? Mwen menm, m reprezante Ayiti anpil. M gen dwa m reprezante Ayiti. Ayiti fò w esplike m. Ou mèt pale anglè, m ap tann ou. No, it's okay. It's not about me today. It's about you. No, no, you have to tell me. Paske n ap fè yon entèvyou la, m ap reponn ou an anglè, w ap vin anglè sou mwen. An kreyòl, w ap vin anglè sou mwen. Fò nou pale. No, it's okay. Not today. No? It's about you. You're the guest today. Oh, sorry. It's all right. Okay. So, I'm pretty sure your fans or other people that's watching our live, where can they follow you? Like, Bon, e, gen anpil bagay nan konpitè a m pa fin konnen twò byen. Men, manadjè, asistan manadjè yo, yo fè m etidye bagay yo. Ou ka jwenn mwen sou Facebook, Ton Innocent. E TON INOSAN. Jan w wè l ekri a, konsa. Epi, on Instagram is the same thing, but ou mete yon ti baton pa anba. Yeah. Where? Nan Instagram. I mean, where's the little... Non, ou mete TON, Ton, epi yon ti baton pa anba, epi ou mete Innocent. Okay. Ki yon ti baton underscore. Underscore. Underscore, yeah. Under? Under. Score. Score. Yeah. Se sa yo te di m ni rele underscore. Underscore. Sa m di w. Okay, underscore, yeah, alright. Underscore. Ou mete Ton, underscore a anba, epi ou mete Innocent, se la nan Instagram nan. Men nan Facebook la tou, Ton Innocent, se paj pa m, li te lontan, kounya m vin gen la Ton Innocent, kounya Innocent. Men yo gon lòt Ton Innocent fan page. Sa vle di depi ou tape Ton Innocent fan page la ap tou moute tou, ou fè l la. E Ton Innocent gen YouTube channel, depi ou mete Ton Innocent channel la ap moute nan YouTube. E yon pakèt lòt bagay, anpil lòt bagay. E Snapchat la, n ap travay sou Snapchat la. Hein? Ou pa ri, m byen di sa wi, mwen pa ri. Yeah, mwen ou pa ri, m byen di l. Yeah, anvan m vin la, yo montre m kijan pou m di l. Say it again. Snapchat la. Use it in a sentence. Yeah, my manager is gonna make me snatch snatch. Bagay, ou wè sa m dwe wè, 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 men jan m di l la. Yeah, m travay anpil, nou travay anpil pou m ka di l byen konsa. Nan machin nan, nou travay anpil anvan m vin la. Yeah, nou sot, snatch la. So how long has... Oh. Li genlè pati pati. Say it again. Snatch la. Snap. Snap. Chat. Snap. Ok, dakò. We'll take that. Ou ban m lege? Sa. So, is your name on... Nan Snapchat la, nou poko travay ladan. N ap travay nan Snapchat la. Ok. Sa vle di, se m ap nan telefòn nan, wè m ap gen de Snapchat. M ap gen youn pou mwen, e pou lòt Snapchat tou. Men n ap travay ladan kounya la, nou poko, konprann? Ok. Ou konnen, e pa tout jounen nou fè bagay yo. Sa vle di Snapchat la se yon bagay, fò w ap mete ladan tout jounen pou met ladan, met ladan. On account li, bagay ki antre, pa janm soti. Ou konprann? Se sa k fè n ap travay sou bagay yo. Men depi w ale nan kenpòt paj, ou ale Facebook, Ton Innocent. Ou ale nan Instagram, Ton, e se lè score a anba a, Innocent. Depi w mete, w ap jwenn mwen, w ap jwenn mwen, w ap jwenn mwen. Yeah. Okay, do you have a Twitter? Never mind. So. Kilè? Apa, la manke m dega. Dwa avèk ki bagay? It's another social network. Hein? Ade sa chile a. Hein? We'll talk about that. Yeah. Oh. Okay. Well. Epi, on lòt bagay ki tankou Snapchat la? No, you just only type. Oh, m pa tay la. You know what? Tay ou di? Type. Type. Oh, ekri. Yes. Ok. Bon, ko gen chile a. Chile, li ye? Twitter. Fò m ta ekri l on kote pou m ka fè l tou. Oh, Twitter, non. Ok. N ap travay sou sa. N ap travay sou sa. Okay. Yeah. Well, whenever you do get your Snapchat. Snapchat la, ok. Wi. N ap mete, epi si Snapchat, se Ton Innocent l ap ye tou. Depi bagay yo soti, se Ton Innocent. Si moun bezwen kontakte Ton Innocent e pwofesyonèlman, email la se toninocentnewjersey@gmail.com. Ok. Tout sa kole ansanm. Ton Innocent New Jersey, e pa New Jersey tout nèt non, NJ. Oh, Yeah. okay, so that's makes it much better. Yeah, Ton Innocent Because NJ. the way Non, you pa, m pa vle moun yo ekri New Jersey a nèt. New Jersey and then they don't find you. Yeah, se konsa yo te ban m pou m ka chanje l. New Jersey, men se Ton Innocent NJ @gmail.com. Ok. Yeah. All right. Yeah, nou poko gen lòt bagay yo. Nou gen Gmail, gon bagay ki rele Yahoo tou wi, n ap fè tout nèt. Depi se bagay pou moun yo jwenn nou, n ap fè Yahoo, Gmail, yeah, n ap fè tout nèt. Wi. Okay. Vrèman. Well, thank you for your time. Wi, wi. Bon, mèsi anpil paske ou ban m opòtinite a m te vin la, m vin pale avè w. Yes. Wi. And thank you for being our first guest. Oh, first guest? Yes, our first guest here. Mwen premye vin la? Yes. Oh yes, oh yes. Mwen renmen sa nèt. Mwen renmen sa, e tout moun mwen apre yo, aka mwen, mwen menm ki pase anvan. Okay. Oh yes. Mwen renmen sa. Do you have any last words, like any upcoming anything? With... Bon, e gen anpil kolèj, wi, ki gen Ton Inosan pou al host bagay pou yo pèfòme live. E nou poko gen dat yo, men kolèj yo ap pale la an se moman. Nou poko fin gen dat yo egzakteman. Men e sa mwen konfime pou le 20 janvye e 2016, Ton Inosan ap nan lakou Monreyal. Ok. Yeah, nou nan lakou Monreyal, nan lakou Monreyal nou gen yon ti show nou pral fè nan Monreyal. Se nan, ki jan lounge la rele ankò? Oh wi, men ni bagay. Se nan lakou Monreyal n ap ye, avèk DJ Excel, nan Blueprint Lounge ki chita nan Monreyal, nan 1438 rue de Fleury, Montclair, Canada, e pa Montclair, Montréal, Canada. E l ap vandredi 20 janvye, e ou konprann, bagay yo pral fèt la. 10 dola antre, moun yo mete la, epi yo mete pa, fò abiye an moun serye, ou pa ka abiye tankou vakabon. Ou pa ka met pantalon anba dèyè w pou vin la. Se granmoun nan k ap nan kay la. E nou pral fè moun yo griyen dan yo. Kòm se sa nou fè. E tout lòt bagay yo, bagay yo ap vini. Si moun yo swiv paj yo, nou toujou lage flyer yo. Nou lage flyer yo pou moun yo wè bagay yo. Genlè m pa di bagay la byen. Paske m wè w, depi m gentan gon ti tan avè w la, depi m pa di bagay yo bon, gade m. It's flyer. Flyer. Okay. Sa bon tou. If you're comfortable with it, then I'm comfortable. Yeah, because I understand where you're coming from. Depi m te di lè w konprann lan la, nou gentan lage sa. Wè. Epi se konsa bagay yo ap vini. Ou konprann, pou moun yo swiv bagay yo nan nèt la. Nou fè bagay yo nan nèt la. Ok. Entènèt. Ok. Wi. All right. Se konsa nou di l, konnen Ayiti gen slang tou. Oh, yeah, nou pa di, I wasn't aware, I'm sorry. Yeah, nou pa di entènèt, nou di nèt. Net. Yeah. Okay, I need to get on that. Yeah, cyber café. Cyber café. Okay, thank you so much. Wi, wi. Well, thank you. Have a good night.